Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti medam si jim yo fè. Sa n pa ka kenbe rele anmwe. Mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Mezanmi, ti videyo jodi an, kote ke mezanmi zen pete. Guy Wewe, Blondedy, Money G, Wilfred, Wilfried yon bagay konsa mezanmi zen pete. Mezanmi, gen koze. Anpil fwa moun yo pa konprann mezanmi, akoz ou fanatik yon moun, sa pa vle di lè moun nan gaye yon tenten pou w asepte l ansanm avè l. Non. Yo te ka peye Guy Wewe lajan pou l pase video a men kote l pa renmen mezanmi li di l li gen freedom li ka pale kisa l pa renmen mezi moun nan ap peye lòt la sa pa vle di li pral bouche bouch li pou li non mezanmi fanatik yo fache ansanm avèk Guy Wewe yo di Guy Wewe pa ta sipoze di sa de Blondedy menm ke l pa renmen yon bagay nan video a li ta sipoze fèmen bouch li mezanmi vin di m èske l enpòtan. Eske sa fanatik Blondedy yo di a eske li ta sipoze fèt? Menm ke w fanatik yon moun, moun nan ap mache bo a tout ti vakabon, ap mache fè tenten ansanm avèk tout ti grapyay, li vin menm jan avèk ti grapyay. Mezanmi! Moun yo fache avèk Guy Wewe. Yo fache ansanm avèk Wilfred, Wilfried, yon bagay konsa mezanmi. Yo di Wilfried ti sousou lap pran pou Guy Wewe. Mwen menm m ansanm avèk Guy Wewe 100%. Men Guy Wewe m pa wèl mal pale, chak moun bay opinyon yo sou video epa Wayzè pa ap pwomote Blondedy li toujou bay opinyon l sou video a li pa kite pitit li gadel sa yo di hein mezanmi mezi nap peye lap peye moun yo sa pa vle di pou moun yo ap brè yon kalite bagay pou li mezanmi hein e menm jan Rihanna Beyonce yo fè yon bagay ki pa bon fanatik li yo ap dil pa bon. Ou konprann men ayisyen mezanmi ouvè zye nou mezanmi vin gade ansanm avèm vini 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 mwen pwofite di nou envite yon fanmi nou manman nou papa nou yon matlòt nou vin gade ti bout video ansanm avèm vin gade kite yon kòmantè like pataje bye bye. Ay ay ay, we back. Te gen yon ti koupi. Nou gen Guy Wewe ki t ap rele, nou pral fè kontak ak Guy pase e pou n ka pase gen anpil bagay ki di e la a, ann moute sa e pou n ka pran Guy. Guy! Yes I. E sa k ap fèt, ou anfòm? Wi, m anfòm wi, m wè manager ap voye monte sou mwen la, m rele li pou m mete yon, pou m ba l yon ti presizyon paske Manny G ap fè e sa yo rele la yon seri de derapaj. Bon, e premye bagay m p ap, m p ap, m p ap, m p ap kòmante. Guy, tann, tann, tann. Ban m ba Money G monitè pou l ka tande w. Maestro, pa fè sa non. E, wè kòd sa k anba? Kèl kòd? Anba sa, nwa sa. Anba a, la. Sa? Yeah. Pase pa anba pran l. Tann mwen Guy, m ap ba l monitè pou l kapab tande w. La, epi met nan zòrèy ou. Kapab tande nòmal. Ale, kounye a w anfòm, ou tande? Wi. Ok, e mwen deja ap tande kounye a Guy, ou mèt pale. Bon ok, sa m te di de mizik lan nan radyo a, si yo repoze m menm kesyon m ap redi l ankò, m pa gen pou m eksplike sa m te di a Money G, m di l, m di l nèt, si misye pa dakò, li ka toujou fache, apre sa l ap siye dlo nan je l si l kriye, e li ka fè sa l vle. Sa m di a m di l nèt, epi se fini. E dezyèmman, misye di konsa pwoblèm mwen gen avè l, se bagay waw, bagay. Ban m di w, Manny G, man, m pa gen tout tan sa yo, brother, man. Ou di m t al nan, m t al nan, m t al, m t al nan repetisyon waw, m te kanpe djaz, m te bagay. M ta renmen w di m kilè, ki kote, e daprè ou, Poukisa mwen te gen tout pwoblèm? Donk, lè m te nan waw, Money G, e sèvis m t ap rann ou wi. Non, brother. M t ap rann ou sèvis nan waw. Non, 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 non. Ann serye. Ou pa t ap rann mwen sèvis. Ann pale, ann pale, ann pale, ann pale. Non, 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 ou se yon bagay fò m eklèsi. Non, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Non, non, stop, non. Ou t ap pale talè a, kite m pale, Money G. Ou t ap pale. Ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la. Ou pa t M t ap pale, kite m pale. Premyèman, ou pa t vin rann mwen sèvis. M te rele w pou te vin fè yon djòb. Stop. Ki djòb ou te, ki djòb m te vin fè? Wi, wi, wi. Ki djòb? M te peye w pou tout sa w te fè yo. Nèt. Ki, konbyen kòb ou te peye m? Konbyen kòb ou te peye m? Konbyen? It doesn't matter. Ban m ba w. Konbyen, konbyen kòb ou te peye m? Ok, m pral di w egzakteman konbyen kòb ki te peye. M pral. Enhen, konbyen kòb ou te peye m? Ann ale, di m konbyen kòb ou te peye m. W ap pe. Kounye a, m pa t vle m pa t vle fè pèsonalite, m pral fè l. Ah, kisa ki fè, men konbyen kòb ou te peye mwen menm pou djòb? Di m konbyen kòb ou te, di m, kounye a fò w di konbyen kòb ou te pran nan men manadjè Marie-Lourde sou non m. Fèmen. Epi m ap di w konbyen kòb m te. E pa vre, ou pa, ou t ap pale kite m pale. Kounye a fò w di konbyen kòb ou te pran nan manadjè Marie-Lourde sou non m. Epi konbyen kòb ou te ban mwen. Se pou w di sa. E pa mwen te peye. Konbyen kòb ou te pran nan men, ou te manje sou non m. Nan men manadjè a. Epi mwen m pral di w sa m te fè pou ou pou djòb la. Ou poko fè anyen mwen. Lè wa ou t ap jwe a wi. Non, non, e mwen te rele, e mwen te voye chache w Ayiti, premyèman. Ou pa, ou m pa t janm an afa, m te an afa Marie-Lourde. Doesn't matter, e manadjè m li ye, l pa konnen w. Premyèman. Non, ou t ap manje kòb Marie-Lourde sou non m, fò w di sa, ou pa t peye. Sa w te fè m mwen, ou t ap manje kòb sou non m. M pa t ap travay avè w, m t ap travay a Marie-Lourde. Premyèman, m pral ba, bon, ou wè m pa t vle fè pèsonalite. Ou t ap manje kòb Marie-Lourde. M pral di w la. Fò w di sa. M pa fè move san, m pral di l la. M pral di Ou t ap manje mari, ou t ap manje kòb Marie-Lourde sou non m. Se pou di sa, ou pa vin di konsa, se bay manti. Se manti w ap bay. M pral fè l rele cho a. M pral fè l rele. Fè Marie-Lourde rele cho a. Ok, m pral fè l. Fè Marie-Lourde rele cho a. M pral di konpayi vent sa. Wilfrid. Non, di konbyen kòb ou te ban mwen, di konbyen kòb, di konbyen. Anben, bon, w ap pale. Poukisa w pa vle di konbyen? Men w ap fè bri, fò stop pou m pale. Men mwen mete w an defi pou w di konbyen kòb ou te ban mwen pou djòb mwen te fè pou ou a. Di konbyen. M pral ba w tout sa m fè yo. Mwen menm m ap, mwen menm m ap moutre w videyo. M ap moutre, tande, tande, m ap moutre w videyo mwen te filme pou ou. M ap moutre w tout sa m te fè pou ou a. Kounye a di konbyen kòb ou te ban mwen. Kounye a Marilou t ap tou konnen konbyen kòb li te ba w pou ban mwen ou pa t janm ban mwen yo. Ok. L ap tou konn sa jodi a. Anben, p, kite m pale kounye. Nou konprann nou ka kraze moun ki fè vi yo diyeman. Ou se pi piti atis mwen nan bif nan biznis sa a, Manny G. Ou se pi piti atis ke m nan bif, m pa boule. Ou pa ka boule m. Mwen ri w anpil brother. Ou trè lèd la. Non, ou se pi piti atis ki site non m nan zafè lajan. Ou se pi piti a. Ann ale. Epi w di Marie-Lourde konbyen kòb ou te voye ban mwen. Wè, wè, m ap tann ou fin pale. Bon, m ap retire kas sa pou m pa tande. Men poukisa w pa di l? Ou te gen chif sa yo nan men w, ou pa di l. M pral ba w kòman relasyon an. M pa nan relasyon, konbyen kòb ou te bay? Konbyen kòb? Eske se ou menm ki te bay Guy te djòb la? Of course. M pa t janm nan djòb a misye frè m. M t ap pale a Marie-Lourde, Marie-Lourde rele m, Marie-Lourde mande m pou m vin ede l. Marie-Lourde pa konnen m. Non, li pa t konnen w. Non, menm si li pa konnen m. Bon, men kòman relasyon nou kòmanse a Guy Wewe, paske m p ap tande Guy Wewe, w ap tande sa. Men kòman M ap tande w kounye a, ann ale. Guy Wewe. Ann ale. M pa nan, pa vin bay istwa la monchè. Pa vin bay istwa, di konbyen kòb. Kounye a la m ap pale avèk fanatik Manny G, avèk moun ki pa konn Guy Wewe. Ou wè pandan l ap pale la, m pa gen pwoblèm avè l. Li rele, non m pral fè pèsonalite a la kounye a la. M ap rete sa klè paske m pa nan bay manti. M pral di l egzakteman jan l te ye an. Kòman nou te rankontre avèk Ti Plan, mwen menm avèk Marie-Loude. Marie-Loude se manadjè Manni G. Bon Wilfrid, sa se istwa misye ap fè la. Non, non, pa gen istwa ladan l. M pral ba w tan lajan. Sa istwa ap fè? Ou di, ou di konsa? Mwen menm konnen w menm nou t ap rann ou sèvis. E m pral di w sa. Ou pa rann Manni G sèvis, mwen k rann ou sèvis. E m pral di w li la. Men èske. Ou rann mwen sèvis, tande. M pa repwoche. M pral. Mèsi Manni G man, mèsi brother. Mèsi man pou sèvis la. Manni G, Manni G. Maestro, e pa de sa n ap pale la. Èske w pa t voye l? Wilfrid, wè misye, Nou t ap pale de mizik. Nou t ap pale de mizik. De mizik lan nou t ap pale, nou pa t ap pale de le passé de nou menm. Ok. Tande m. M pa deside opine sou mizik, se yon bagay mwen di nan radyo. M ap, m ap, m pa t ap pale, m pa t ap pale le passé. M pa t ap pale 4 ans de cela. Men se ou ki vin a pase pou di men kote pwoblèm mwen avè w sòti. Mwen te di genlè se pwoblèm sa w gen. Ou pa ka di genlè, Manmi G, nou pa t gen tout rapò sa yo pou m te nan pwoblèm avè w pou mizik. Depi, depi lè sa a, depi lè sa a, ou toujou pale avèk Marie-Loude. Premyèman, Marie-Loude pa t yon zanmi pou ou, m pa t yon zanmi pou ou. Men kijan relasyon mwen ak Guy Wewe te kòmanse. Paske m t ap travay bòdè, nou bezwen travay nan menm, nou te bezwen sèvis mwen, m te travay avè nou. Se sa k fè nou konnen, m pa pral mande nou. Se sa l ye. Lè pwomotè a te rantre bò isit, ou te. Antre m. Wi, bon, kite m pale, ban m chans non pou moun. Ou pa vle moun yo tande sa? Sa? Men avan l te antre, avan l te antre, èske pa t gon kontra, èske pa t gon dyalòg? Avan l te antre, avan Guy kite Ayiti, fò gon bagay ki di. Misye, misye desann kanson l la nan live la. Li pa di anyen non, li just. Wi, ale non, ale non. Kounya la m pral pale. Ok. Ban m chans mwen m pale. Pa defann pèsòn la. Non, pa gen defann. Se misye k rele. Nou pa t envite l nan emisyon an. Anyway. Ou mèt pale. Li rele pou l defann li, li rele pou l di ke manje lajan ke Marie-Lou te ban m ba li, e m pral di misye kòman relasyon Marie-Lou avè m, avè l te kòmanse. Se pase ede l t ap ede l. Gon pwomotè ki rantre Guy Wewe an Florid. Rive èpòt, Guy Wewe pa jwenn pèsòn. Rele pwomotè yo pa pikòp. Nou te gen yon moun ki rele Enso ki te nan manadjment Waw. Waw poko soti. Li rele nou li di Guy Wewe, gon ti pwoblèm Florida la, gon pwomotè ki rantre l, li bezwen èd. Mwen menm sa wi li di. N ap bezwen Guy Wewe. Guy Wewe wi. Ki ane w ap pale la? Ki pwoblèm li te gen? Nan ki ane? Non misye ap bay manti. Pwomotè antre m. Nan ki ane misye ap pale la? Men ki ane w ap pale la? 2014, 2013? Ki ane w ap pale la? Si n pe n ap tande m. Ki pwoblèm li te gen? Wilfrid, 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 misye ap bay manti. Misye ap bay manti. Sa misye ap di a poko janm rive m. Misye ap bay manti Wilfrid. Misye ap bay manti. Wi, ok, Wilfrid, Wilfrid, ok, misye sou pasaj li ye. Wilfrid, Wilfrid, kanpe, misye manti lap bay, Wilfrid, misye ap bay manti, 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 manti. Bon. Manti, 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 manti. Pa gen sa ditou. M pa kwè sa. Pou kisa? Kisa? M pa kwè. Pa ka vin Florida kisa? Pou l gen pwoblèm kote pou l. Manti. Wilfrid, se te yon plezi. Antouka. M pap kòmante sou mizik Blondedy nan. Mèsi Wilfrid, se te yon plezi. Mwen m wè misye sou manti l kanpe, se te yon plezi Wilfrid mèsi. Wilfrid mèsi se te yon plezi hein. M pa gen tan. M pat vle reponn ou nan emisyon m e m pap reponn ou nan emisyon m. M te vle reponn ou la a. Paske sa w ap chèche a ou pap jwenn li. Mèsi Wilfrid, se te yon plezi frè, n ap ale. One love. E bon E Manni G n ap kanpe la. Ah ben ok, m kanpe wi brother. N ap kanpe la paske. Nan. Paske m gen paj tou. M al fè l, m pral fè l sou paj mwen. Ou kapab. Pou m di tout, nan. Ou kapab. M pral, èske mwen te, ou pa t janm di m entèvyou w t ap fèt avèk Guy Wewe. Non, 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 non. Ou te bay otorizasyon. Tande m, tande m. Poukisa w pa kite m pale? Èske w ap, poukisa w ap defann misye la? M pa gen defann. Avoka du diable poukisa? Èske. Ou se avoka du diable poukisa? Èske Guy pa t rele w, li di w li bezwen pale w, di m met Guy. Zanmi m, ok. Poukisa ou menm w ap vin di m Guy pa konsa? Non, m di w. Èske w konn tout sa Guy fè? Sa w di a se pa sa li ye, li pa ka konsa. Èske w te okouran? Manni G. Èske w te okouran? Manni G. M poze w kesyon, èske w te okouran sa? Manni G, m pa t okouran, men sa w di a m konnen se pa sa. Antouka. Ban m ba ou maestro, pale pou tèt ou brother. Non, mwen, non, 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 gen de bagay. Ou fè mal, ou pa ka pale, ou pa konn sak te pase. Non, gen de Ok, kòm ou pat konnen, banm baw sak te fin pase a. Nou pap, nou pap, nou pap kontinye. Nou pap kontinye, nou pap kontinye. Pa bay manti brother, ou pa ka bay manti pou misye. Nou pap kontinye maestro. Ou wè lè nou konsa maestro, pa envite moun nan emisyon nou. Maestro, pa envite moun nan emisyon nou. Se ton plezi. Pa envite moun nan emisyon nou maestro. Se ton plezi. Non m fini sa m di w lan. Ok. Pa envite moun nan emisyon ap pran pou misye, li pa konsa maestro. M pa janm achte figi nèg. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, se ton plezi. Pa janm achte figi nèg ap pran pou misye maestro. E sak fè m pa janm mache kay nèg non menn. A se moun nan di m fout map di l fout back. Pa janm mache kay moun brother. Bon, e, ann pran, nou gen Blondedy sou liy nan. Blondedy. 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 Alo? Cheri. Yes, yes. Fon ti tande m. Wi, wi, alo? Nan tande m nan telefòn nan, pa tande m nan lòt bagay k ap jwe bò kote w la. Yeah, pale avè m. M ap tande w. Alo? Alo? Wi, wi, ou live wi, ou tande m? Ok, Wilfrid, Wilfrid. Wi. Ok, m ap salye tout moun ki branche show a se Blondedy Ferdinand. M t ap gade nou depi o kòmansman. So, m oblije fè yon ti rele paske m wè bagay la vrèman ap dejenere. Jan m sot di w lan, m salye tout moun ki la. E Manedji afè pa m, atis pa m, m salye w. Premye bagay m ap fè w konnen Wilfrid, Manedji se yon moun ki malad anpil. Fè an la pa bon pou li, se yon moun ki fèk sot fè operasyon. Li pa sipoze ap fè sa l ap fè an la. Manedji se yon moun k ap viv sou lagras Bondye nan moman an la. Premye bagay ke m ap fè nou konnen. Paske li gen dwa kite kote nou an la, epi l ale se nan emergency dwat l ale. Manedji poko gen 2 jou depi l sot lopital, yo retire yon pakèt fil sou li. So, ann pran sa an konsiderasyon. Sa se 1. Dezyèmman, mwen panse ke sa ke Manedji vle di, sa ke li anvi eksprime l, men ke li vrèman fristre, li vrèman santi ke aksyon ki te poze an te vrèman rive sou li, ke li pa kapab vrèman fè mesaj ke li vle fè pase a nan fason ke li vle fè ke li vle fè l pase a. Sa ke li vle di, se le fè ke nou pa nan show ki t ap fèt lotrejou an, m pa kwè gon moun ki gen kritik avèk, ki gen pwoblèm avèk kritik. Mwen menm, karyè mwen, artistikman palan, ann pale, se yon bagay ki baze, ki grandi, ki konstwi sou kritik. En dépit de tout, la critique est aisée. Ou konprann sa m di w lan? Le goût et les couleurs, ça ne se discute pas. Sa ou renmen, sa m renmen, li p ap janm menm bagay paske nou se de moun diferan, je n'en disconviens pas. Le fait que Guy Wewe pa renmen mizik lan, Guy Wewe petèt ka gon pwoblèm pèsonèl avèk Manny G tou, je n'en disconviens pas, sa je n'ai rien à voir ladan, sa pa gen anyen pou wè avèk mwen ni avèk ankenn melomàn, ankenn moun k ap tande mizik an jeneral. Mwen menm pèsonèlman, le problème, pwoblèm ke mwen te genyen avèk kritik ke Guy Wewe te pote a kòm yon animatè respekte, kalifye, aksepte e ki touche anpil platfòm, ki rive sou anpil moun. Paske an Ayiti, nou pa gen anpil medya, de twa grenn ke nou genyen. Alò nou gen anpil medya, men de twa grenn ke nou genyen ki respekte, ke moun tande plizoumwen, des personnes qui ont des oreilles prete atansyon avèk nou an, nou pa anpil. Ou konprann? E Guy Wewe se yon gran ladan yo. M panse ke mwen menm pèsonèlman, mwen twouve kritik Guy Wewe an pa t gen plas li. La raison pour laquelle se pa paske mwen te vle pou l te renmen mizik lan, se pa paske mwen te vle pou l t aksepte mizik lan. Dayè, depi m te ladann Guy Wewe pa t ap renmen l, pa gen, nou pa t ap renmen l. Se peryòd. Kite m fin pa, Wilfrid, j'ai appelé parce que j'avais quelque chose à dire. Laisse-moi finir. Ou mèt pale. So, se pa t sa k te pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen, Guy Wewe fè yon kritik sou yon mizik ki te twò fon, ki te twò pèsonèl. Paske lè w kanpe ou di konsa, ke Guy Wewe kanpe li di konsa ke sa pa mizik, sa se yon videyo yo fè, yo met mizik ap woule anba l. Sa se yon kritik pèsonèl. Lè w al la, sa se yon bagay fanm a nonm, manman a pitit, mari ak madanm. Sa se yon kritik pèsonèl. Se yon bagay pou ou vle ou vle fè yon moun mal. Sa pa yon kritik jounalis. Peryòd. Ou ka di bon, pa mwen menm mizik la pa rive sou mwen. Tèl bagay ladann ke mwen pa renmen. Tèl bagay ladann ki pa rive sou mwen. M te ka konprann sa. Men lè w di sa pa mizik, se yon mizik yo, se yon videyo. Li pa, li pa, Guy Wewe pa gen pwoblèm ak videyo a an premye tan. Guy Wewe kontradi pwòp tèt li nan sa l t ap di yo. Paske premyèman li di ke mizik lan pa bon. Se yon videyo, nou mete yon mizik sou li. Li pa konn sa nou t ap fè, sa se pa chante, sa se pa mizik, li pa konn sa nou te vle fè a. Sa se pa, sa se pa vle fè mizik ke li ye. So li pase pa A plis B, pa tous les moyens pou l te pwouve ke mizik lan pa t bon. Ke sa pa t ban m pwoblèm jiskaprezan. Tou senpleman mwen te twouve kritik li an te twò pèsonèl, paske premyèman, se mizik li ye. Mizik pa janm fini. Pa bliye sa. Mizik pa janm fini. M sot ap tande Manny G la, li di pi gwo atis mond la ap toujou genyen se Bob Marley, se Whitney Houston, se kòman il s'appelle encore le type, Michael Jackson. Moun sa yo nou pap janm bliye yo, men pa kont si w monte sou YouTube, w ap wè yo gen 20 milyon moun ki like, w ap wè yo gen 1 milyon moun ki pa like. Ou gen Adele, youn nan plus grandes chanteuses de notre génération. Lè w ap tande Hello it's me, blablabla, pou wè moun ki pa renmen mizik la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo nan krak oubyen yo konn pran dwòg? Mais c'est ce qu'on appelle le goût et les couleurs, ça ne se discute pas. Je n'en disconviens pas ou ka pa renmen yon mizik. Epi en autre temps, si ke nou se medya, nou reprezante mizik ayisyèn, nou reprezante tout jenerasyon an, tout sa ke n ap fè, ou ka vin kritike yon mizik, men poukisa avan nou te vin kritike mizik sa, mizik sa pa t prepare pou l te jwe sou platfòm nan, pou moun n ap kritike mizik sa pou yo te tande l? Paske lè w pral, lè w vin kritike yon bagay, ou pa prezante l devan moun, se kòmsi se yon bagay ou vin kraze, ou vini tou fe tou flam pou w vin kraze l. Ou konprann sa m di w lan? Se konsa ke mwen menm mwen te konprann li. Se konsa m te wè l. E se konsa anpil moun ki t ap tande nou jou sa, ki fristre, ki petèt fache, ki petèt fè videyo a rive 1 milyon views, ke yo t ap pede ripòte, nou t ap trennen pou n rive 1 milyon views la pi vit. Paske la rezon pou lakèl nou pa montre moun yo sa n ap pale a, kounye a la nou vin fè piblik nou an ki t ap gade nou an, de moun ki t ap gade nou ki petèt pa t menm al pèdi tan gade videyo a, yo di ok, de kisa, de ki videyo Guy Wewe ap pale? Paske le jou menm aprè entèvansyon Guy Wewe an, menm kote a nou rive 1 milyon views. E nou t ap trennen, rezon nou t ap trennen paske nou gen plis ke 20 000 moun ki gentan ripòte videyo sa. E si chanèl mwen pa t yon chanèl ki te verifye, m pa t gen plizyè mizik nan iTunes partout, mizik la t ap desann. Paske YouTube se pa de tenten yo pa fè m fè pou ke yo te kenbe mizik lan sou chanèl la. M panse ke se sa ki pwoblèm nan vrèman. Se sa ke Manny G ap eseye pou l eksplike. Epi ann kite de kote, ann pa kite de kote alò, le fè ke Manny G se yon moun ki te pran yon brek nan endistri an. Se yon moun ki te pran yon ti tan, li chita, ou konprann sa m di w lan, li te bay endistri an yon brek, petèt pou l te rebati tèt li, pou l retounen sou yon lòt fòma. Epi li tounen, epi se konsa ke nou akeyi l. Se pa kritik lan, la critique est aisée, ça n'a rien à voir là-dedans. Le problème, c'est le comment et le pourquoi des choses. C'est le ton qui fait la chanson. Est-ce que tu comprends? Se pa kritik la ki te pwoblèm nan, se jan kritik lan te pòte a. E m panse ke Manny G ki fè ke ou responsab de sa, nan en d'autres sens ke l ap di konsa ke ou responsab, se ou menm li bay tò la, mwen panse ke se jis paske, like, ban m di w, Manny G te rele Guy Wewe pou Guy Wewe te vin fè entèvyou pou li. Mwen m pa t voye Manny G bay Guy Wewe, m te voye Manny G ba ou. M panse ke gen bagay ke ou pa konnen tou ki fèt andeyò, dèyè, ki fèt dèyè rido. Mwen menm m pa t voye Manny G bay Guy Wewe. Mizik mwen, depi m ap sòti yon mizik, m pa pral kote lòt moun ke ou menm. Se ou menm mwen toujou rele Wilfrid. M toujou di w Wilfrid, m gon bagay k ap sòti, m bezwen sòti l avè w. Le pourquoi? Paske m konn kote m byen, m konn kote m santi m byen, m konn kote m santi m welcome. Ou pa janm fè m santi m on jou ke m pa welcome nan platfòm ou an. Ou pa janm fè m santi yon jou ke ou pa avè m. Ou pa janm fè m santi yon jou ke ou pa ban m on vwa, ke ou pa ban m on chans. So mwen renmen sa, m pa jwenn sa nan men lòt medya. Mwen renmen sa lakay ou le fè ke ou montre m, Blondy, m ankouraje w, mwen konprann sa w anvi fè a, mwen konprann ou vle rantre nan mizik, mwen konprann menm si tout moun di w pa gen talan, mwen konprann menm si ou menm ou konnen w pa gen talan, men piske w bay tan w, enèji w, whatever sa w bay la, platfòm man ouvè, fè vwa w pase ladan l. M apresye sa lakay ou. Mwen m te voye Manny G tou dwat ba ou. Mwen di Manny G, se yon sèl moun mwen ka refere w ap sòti mizik. Se li ki toujou sòti mizik mwen pou mwen. Se youn nan moun m alèz lakay, nan studio l se lakay mwen. M panse ke rezon ki fè Manny G li menm, petèt ke dèyè les rideaux ke de bagay ki pase ke ou pa konnen, se jan ke mwen pale vrèman wo e byen de ou. So li santi ke waw, moun Blondy vann mwen an, petèt se pa moun sa, piske li wè sa ki fèt la. So li fè platfòm nan, platfòm Sak Cho oubyen Dio, m pa konnen kòman show a te rele an. Li santi ke se nou, yeah, li santi ke nou 4 la, kòmsi son sèl nou ye. Men youn nan bagay petèt Manny G ka pa konnen, Ayisyen pa vrèman kowòdone Manny G. Yo gen dwa pral fè show a, se yon moun ki vini a sijè a, se yon moun ki bati show a, kòm Kit Kat vient tout juste de me le dire, se li menm ki te mete an mizik lan nan pwogramasyon pou ce jour même, ce jour là. Petèt Wilfrid pa t menm konnen vrèman, se de bagay ki pase dèyè rido ke m sot ap di w la, ke petèt mwen pa konnen, ke Mannie G petèt pa konnen, ke ou menm tou petèt ke w pa konnen. Men lè Mannie G rele m jodi an, li di m ke ou te vin fè entèvyou, m di l non. M di l pa al fè, pa al bay entèvyou paske kisa l ap itil? Yo te gentan pyetine mizik lan deja, kèlkeswa. Se pa kritik la. Kritik la, okontrè mwen menm mwen di w sa, m bati a kritik, mwen renmen kritik. Si m fè yon jou moun pa kritike m pou m kapab amelyore, pou m kapab pouse, pou m kapab fè tèt mwen leve kanpe pi byen, pi dyanm, mwen pa santi m alèz. Paske gen anpil moun ki pran kritik kòmsi se yon move bagay li ye, men gen kritik ki destriktiv, gen kritik ki fèt pou detwi. Peryòd. E pa gen anyen Guy Wewe ka vin di ki kapab chanje sa. Pa gen anyen Guy Wewe kapab vin di ki kapab chanje sa. Gen kritik ki fèt, se yon kritik destriktiv li ye. Ou pa ka fè anyen, ou pa ka pase de kote ladan l, ou pa ka pase arebò, se sa ke li ye. Gen kritik tou ki fè moun nan chanje, amelyore, pote lòt bagay, tankou lè moun ap di, ah, Blonde mèt bay vag, ou pa konn chante, ou pa sesi, ah, mwen m pa ka tande l mizik la, wi, se sa, wi, sesi, sela. Sa yo fè m ale, yo fè m al aprann, yo fè m al chita avèk yon moun ki ka ede m vokalman, yo fè m al aprann tande mizik avèk yon lòt zòrèy, yo fè m al aprann not, yo fè m al aprann tande pou m tande gita lan, pou m tande bas lan, pou m tande pyano an, pou m tande batri an, pou m tande tout sa k ap fèt nan mizik yo, fè m al peye atansyon avèk yo. Paske m santi ke moun nan gen yon bagay l ap chèche ke m poko ba li. E sa se yon bagay ki gran paske si w pa ka wè defo w premyèman lakay ou, ou p ap kapab aksepte kritik. Mwen m prè pou m aksepte kritik. Guy Wewe premyèman fè m konnen ke o bagay bo m nan kòmanse nyèz. Epi Guy Wewe vrèman fache lè l ap pale tou. Guy Wewe pa t ap pale antanke yon moun ki jis ap bay yon opinyon. Gade figi Guy Wewe nan kritik destriktiv ke li t ap fè an. Li vrèman fache, li te gen yon ton ki vrèman kòmsi, kòmsi li fache, li pa t renmen sa k fèt lan. Ou konprann? Ou kòmanse nyè, ou pa rive sou mwen ankò. Mwen menm pèsonèlman, m kòmanse santi w nyè, e pa bon nan sesi, pa bon nan sela ankò. Guy Wewe pa ka di m kijan pou m vann tèt mwen. Sa yo se kritik destriktiv ke yo ye, ou pa konn sa m ap vann nan. Ou pa konn sa m vle vann, e si se bo m vle vann. E si se bo k mache pou mwen. So ou pral di m pa vann bo? E si se li k met lajan nan pòch mwen, kòman w ap di m mwen kòmanse nye avè l la? Ou konprann sa m di w la? E tou sa toujou, tou sa toujou s on kritik. Sa a m pa pran l kòm on kritik destriktiv non, m pran l ke kòm pa egzanp, les goûts et les couleurs ça ne se discute pas. Guy Wewe pa renmen wè m k ap bo. Li pa, that's fine with me. Sa ke m pa t renmen, se le fait que li kritike mizik lan sur toute la ligne. Li pa bay yon grenn bagay ladan l ki pa bon. Non sèlman li pa mizik, se yon mizik nou pran nou jis mete sou yon videyo, se pa, sa se pa gen lanmou pou mizik sa rele, sa se pa anvi fè mizik. Guy Wewe kritike tout bagay nèt jiskaske show an fini, jiskaske nou etèn konvèsasyon an, li pa janm di anyen ki te bon nan mizik la. Men mwen te renmen tèl bagay, men mwen te renmen tèl pati, tèl pati, tèl pati. Blonde, m kite w pale, paske Wi, wi, je t'écoute maintenant. E sou menm platfòm sa tou, gen mwen menm ki te renmen mizik lan, ki te pale byen de mizik lan, ki t ap eseye konprann ki pati Guy Wewe pa t renmen ladan l. Gen Haiti Biographie ki te fè menm bagay la. M pa, m ka konprann nou gen dwa pa renmen kòmantè Guy Wewe a, men èske se sèl kòmantè Guy Wewe a ki te atire atansyon? Èske se dèske nou pa, li pa, nou pa renmen l ki fè nou chita sou li? E m renmen, e lòt moun ki te sou, se yon platfòm ki gen 4 moun, te gen 2 moun ki pou, 2 moun ki kont. Non, tout moun te fè kritik. Wi. Tande cheri, tout moun te fè kritik pou petèt mwen menm avèk Mannie G al travay mieux kounya. Paske lè m di w la critique est aisée an, mwen kwè nan sa ke mwen di w la. Kritik pa vle di pa bon. Kritik dèfwa vle di amelyorasyon, al travay, epi tounen. Ou pa konn ap gade American Idol, gon moun k ale nan konkou lan, lè l rive, yo di l ou ka chante, men men tèl bagay ou bezwen travay, men tèl bagay ou bezwen travay, men tèl bagay. Men ou ka chante, ou gen talan, ou genyen l lakay ou, al travay. Lè l tounen lane pwochèn epi se li menm ki chanpyon. Wi, sa fèt. C'est ce que je te dis, c'est ce qu'on appelle critique destructive avèk kritik pou ede w evolye, amelyore e travay sou craft ou. Sa Guy Wewe fè a, li pa yon kritik ki konstriktiv, se yon destriksyon jeneral sou tout lani. Ban m yon liy, tout kòmantè ke w te fè, menm lè nou menm n ap eseye fè l larezon. Èske w konprann sa m di w la? Menm lè ke nou menm n ap eseye fè l larezon. Kare lese fè l la rezon menm lè ke se te jis pou ri pou l te ri tou li menm li t ap ri sa Guy Wewe ap di a se pa t on la rezon kòmsi ki te vrèman ki te vrèman jounalism palan. Men Carel eseye fè l la rezon ou menm ou eseye fè l la rezon ki ka di ke nan on pwen ke l te renmen mizik lan, li renmen mizik lan men Guy Wewe pa t bay on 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 kritik ki pou te menm fè nou al amelyore kisa ke l renmen nan mizik la. Li pa renmen anyen nan mizik la ditou. Mizik la pa bon nan zye l ditou. Epi li pa mizik ditou. Videyo a pa bon. Tande cheri non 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 pa ri pa ri pa ri. Konprann sa w di a. Men sa men ou di sa m pral di w yon lòt bagay. Menm jan Guy Wewe gen dwa pou l opine sou mizik la nou menm nou gen dwa pou n pa dakò a opinyon l. Chak moun gen dwa pa yo. Men m pa vle pou n pran l tankou ou menm pèsonèlman m pa vle pou w pran l kòm Guy Wewe pa renmen anyen sa w fè. Se pa sa l ye paske Guy Wewe travay avè w an Ayiti. E ki vle di ke pafwa Guy Wewe li menm jan l eksprès opinyon l li gen dwa fò. Men pou otan se pa mechanste k ap fèt. M pa vle pou nou pran l konsa. Se pa ton opinyon l te ye. Sa Guy Wewe fè a pa. Listen, tande, mwen renmen Guy Wewe anpil. Se yon moun mwen respekte anpil. Men pandan ke m respekte l la, kòm sa ap diskite live, e sa l fè a li fè l live, li sot rele la sa l, tout sa li sot fè yo la li fè yo live, mwen deside bay opinyon m live tou. Guy Wewe pa t bay yon opinyon. Guy Wewe te bay yon kritik destriktiv ki pou yon mizik pou moun. Bon, si yon moun potko wè l, moun nan pa p menm enterese al gade l menm. Men kòm Ayisyen, nou menm, nou se yon nasyon ki vrèman kirye, kòmsi tout bagay, depi nou tande pale de li, nou, fò m wè sa li, o manti. Sa Guy Wewe di m la, y al gade, se sa k fè y al gade. Men se, yo pa al gade l a yon bon zye vrèman. Jan Guy Wewe fè l la. Se sa ki pwoblèm mwen sèlman. Epi tou, antanke jounalis, reprezantan peyi nou, mwen di nou sa, nou se yon platfòm ou gen Carel, Carel, m pa atann sa de Carel ditou. Ou gen Guy Wewe, m pa atann sa ditou. Ou gen ou menm Wilfrid, m pa atann, wè nou 3 sa yo, m pa atann sa de nou ditou paske nou se nan medya yo ki plis respekte sou rezo sosyo yo la. Lè n ap pale de mizik yon moun fò nou fè l pwofesyonèlman palan. Si w pral pale de Blondedy mizik, ou pral pale de Manny G, ou pral pale de de Baky, ou pral pale de Niska, ou pral pale de nenpòt atis la e mizik li ou pral pale de li, fòk ou mete l sou platfòm nan, fòk ou gentan prepare platfòm nan pou jwe mizik sa, pou w ap pale de sa. Pandan Guy Wewe t ap pale de mizik la, li te sipoze ap pase sèn kote m ap bo yo, pou moun ap gade yo, paske pa bliye sa Guy Wewe petèt pa renmen nan videyo a, se sa yon lòt moun admire nan videyo a. Blonde, rezon nan show a nou fè anons sa ki soti yo, epi pandan nou fè anons pou moun okouran, nou gen dwa tou opine de yo, men se pa yon segman ki prepare kote ke men tèl bagay ki soti, men tèl bagay ki soti, men tèl bagay ki soti. Se sa k fè, se sa te fèt nan fen show a, kòm nou te toujou anonse, anonse a se kisa? A ide pou n ankouraje moun yo al konsome, al gade l sou YouTube, al tande l sou iTunes. Se rezon sa ki fè ke se pa yon segman kote nou prepare l, nou pral pale de tèl mizik, nou pral kritike oubyen nou pral bay opinyon nou. Sètadi se yon rundown, men tout sa k nèf, al tande sa yo. Se nan konsa ke l fèt, se sa k fè w wè, se pa yon bagay ki prepare kote ke nou, Guy Wewe te ka di, si Guy Wewe nou t ap chita pou n fè yon analiz, Guy Wewe t ap di men sa m pa dakò, nou t ap vin ak tout bagay nèt. Men se pa konsa l te ye, se sa k fè sa. De tout fason, m respekte. De tout fason, se sa m te wè, se yon analiz mwen te wè, se kritik m te tande, se yon seri de bagay ke mwen te tande. Encore une fois, mèsi ak tout moun ki fè kritik de mizik la, mèsi ak tout moun ki fè kritik de mizik la, men antanke medya, gon jan pou kritike yon pwodui, yon moun. Ou konprann sa m di w lan? Lè w di videyo pa bon, mizik pa bon, sa pa bon, ok, m tande yo, mèsi Guy Wewe, mèsi pou kritik la. Kounye a mwen menm m ranje kò m, lè l fin di tout sa k pa bon yo, m ranje kò m pou m al tande sa ki bon. Menm imaj li te ki bon, menm si l pa t vle ban nou mizik la, li te ka di bon bèl imaj, bèl imaj, m te renmen, m te renmen jan yo abiye, ou wè se yon videyo ki byen fèt, ou konprann, yo depanse pou videyo a. Tout sa ladan l. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w fin bay kritik, fòk ou, fòk gon bagay kanmenm ki atire zye w, gon bagay kanmenm ki, ou konprann, ki fè w, ki fè w byen ladan l. Ou konprann sa m di w la antanke medya. Pa di m ou gade videyo sa a, yon videyo koute nou tout lajan sa a, ou pa wè anyen ladan l ki enterese w. Menm imaj, menm, ann di ke sa k ap fèt nan videyo a pa enterese w, mizik lan pa enterese w, men okontrè imaj, ang yo te ka enterese w. Ou konprann sa m di w la? Trailer a kote nou chwazi fè l la, nou fè yon bagay a la kanpay, trase ti kè atè, w te ka di bèl ti bagay. Gon bagay kanmenm ki kanmenm ki te kapab enterese w. Men m panse se paske nou pa t detaye mizik la an detay nèt ki fè ke pa t gen, ki fè Guy Wewe pa t gen lòt bagay pou l di. Si nou t ap detaye mizik la de A a Z, m panse t ap gen anpil lòt bagay pozitif pou l di de mizik la, men se te opinyon brèfman e 2 sak sòti, 2 sak nèf ki te fè e sa, men jan m di w la, e mwen pa ta renmen, m konprann nou gen dwa, e ou menm oubyen Manedji nou gen dwa pa kontan paske nou konn valè tan nou mete, nou travay sou mizik sa, men e pa pran opinyon an kòm yon opinyon e ki pou deranje, e men pito m panse Guy Wewe jis opine sevèman selon sa l wè, men se pa pou di w li kont ou, li kont Guy, li kont Manedji, jan Manedji pran l lan. E de tout fason Blonde n ap di w mèsi e ou konnen nou menm nou gen anpil apresyasyon pou ou. Pa gen pwoblèm Wilfrid, mèsi bokou. Mèsi anpil pou patisipasyon pa w. Ok. Sa se te Blondedy e ki t ap bay opinyon pa l e selon e sa l panse e ann eseye pran Kit Kat, Kit Kat ki t ap rele la tou. Paske gen anpil moun k ap rele pou yo patisipe nan show a. Malgre show a pwolonje, e show a pwolonje, ann pran Kit Kat. Haiti Biographie. Hey Wilfrid. Kòman w ye la? M anfòm, m anfòm, e m salye tout moun ki branche emisyon an. Bon, mwen menm se travay m ap travay epi m kòmanse resevwa kèlke tag de sa k ap fèt lan. M gentan tande pati Manny G an, m tande e Blonde ki sot ap pale. Mwen menm m te twouve ke l te enpòtan pou m te fè ti entèvansyon pa m nan, malgre ke m te ka atann pou m fè l samdi, paske se la mwen menm mwen gen platfòm pou m pale. E premyèman, m te vle pale sou kesyon ke jan Manny G pale an, men Manny G pale, se kòmsi li fè yon dil avè w, epi ou chwazi yon platfòm ke nou se asosye otomatikman, nou deside pou n fin pale mizik li mal oubyen nou fè konplo pou n ta ka kraze mizik li an. Premyèman, m ap di tout moun ki branche ke lè mizik lan ta pral soti m te wè flyer an. Ok, mwen menm mwen pa t konnen se te mizik Manny G, m te panse se te mizik Blondedy l te ye. E Blondedy, kòm malerezman m wè l sot pale li pa mansyone sa, kwake se mwen menm ki alète l ke gon live k ap fèt men kisa k ap diskite. Mwen te rele Blondedy, mwen menm mwen te di l, a m wè gon bagay k ap fèt la, m pa wè Haiti Biographie, paske e san ke nou pa bezwen antre nan detay, mwen te fè konvèsasyon sa avèk Blondedy deja. So m te yon ti jan etone wè ke l ap sot yon bagay Haiti Biographie pa t sou li. Li di m, a machè, se pa mwen non, mizik lan se yon mizik ke mwen fè a Manny G, se mizik Manny G li ye. M di l ebyen ok. M verifye ke mwen gen nimewo telefòn Manny G, mwen menm pèsonèlman m te text Manny G pou m te mande Manny G what's up. E jiska prezan text yo la, se pandan live sa m al verifye ke misye efektivman te li text lan 5 desanm. Malgre ke mwen voye l depi jou flyer an soti, li pa janm reponn mwen, m pa janm pale a Manny G, nou pa janm fè swivi, mizik lan pase. Bon, jiska prezan m ap di l pase paske m pa al verifye. Sou Haiti Biographie atravè Konpa Events. Ok? Paske se pa sèlman Konpa Events, genyen Chokarella la, gen Guy Wewe Radio a, gen Priscilla Lila, gen plizyè plizyè lòt platfòm ki gen aksè a fè cross posting sou paj Haiti Biographie. Se sa k fè ou wè malgre m se yon moun ki pa fè live souvan, gen anpil live ki fèt sou paj mwen an paske moun sa yo otomatikman gen aksè, yo jis ka rele m di gon bagay y ap fè la, y ap fè, èske yo ka pase sou paj mwen an. Sa vle di, m vle ke tout moun k ap tande la, pa, bon, kòm m pral rele Manny G, m espere ke l pick up telefòn nan. Bon, mwen menm avèk Manny G, e pa t genyen on dizon, oh, m ap vin pase sou paj mwen an, epi kounye an la pou m chita nan sak cho, pou m ta vin pale mizik Manny G mal. So, se premye bagay ke m te bezwen klarifye. Pwogramasyon Sak Cho, ok, se yon pwogramasyon ki fèt chak jedi, mwen menm, piske, e m pral vin sou sa yon ti kras talè la, piske se mwen menm ki gen plis tan lib nan nou 4 la, mwen toujou fè swivi chak jedi avèk staff lan pou nou deside kisa ke n ap pale. Ok, sa vle di, malgre ke m pa t gen dizon anyen avèk Manny G, mizik lan, nou ka di nan yon sans, chwa pou l pase oubyen pou n diskite l nan Sak Cho an, soti de mwen. Ok? Pwoblèm ke mwen genyen kounye an, mwen sot tande Blondedy k ap pale e sa on ti jan deranje m paske etanke yon fanm parèy mwen, ok, m pa gen pwoblèm a Blonde, li konn sa, but rezon ki fè ke tout tole sa yo ap fèt, se paske ou ka wè lè Blonde ap site medya ki enpòtan oubyen ki gen yon valè nan sa yo di, malgre nou 4 nan show a, li pale de ou, li pale de Carel, li pale de Guy Wewe. Se pou rezon sa a, youn nan rezon ki fè ke tout pale anpil sa yo ap fèt, se ke malgre m pa gen dizon a moun, so m pa t fè l paske m te gen yon dizon. M panse ke m se youn nan moun lè ke mizik lan t ap pale, m te, m panse m te defann mizik lan trè byen. So, again, rezon ki fè tout tole sa ap fèt se paske nou chwazi pou nou pran pawòl on moun nan nou 4 la e m panse ke w sot ou sot di Blondedy sa la tou. Si gen 4 moun nan show gen 2 moun ki bay rezon ki fè yo menm mizik lan yo renmen l, ki bay rezon ki fè ke mizik lan yo dwe pale avè l, si w kounye w chwazi, paske nou wè pa janm gen moun ki di anyen de oh men se pa sèlman negatif ki te bay, gen anpil bagay pozitif ki te di de mizik lan tou. So, fòk nou klè sou sa. Mwen menm, sa k ap fèt la, m panse ke li vrèman, vrèman unprofessional de la part de tout moun nèt, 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 men mwen enkli tèt mwen ladann. Paske kote ke mwen vin bay tèt mwen tò, e nou pale sa an prive tout tan nan fowòm Saksyon, se ke e timing show a, se li k vin koze pwoblèm nan la. Paske si timing show a, pa vre? Te bon, nou t ap gen chans pou n te jwe mizik lan nèt, epi pa t ap gen tout pale anpil sa yo. E m vle tout moun konnen ke pa jwe mizik lan konplètman, li pa gen anyen pou l wè avèk ke o n ap chwazi pick and choose, gon pwoblèm pèsonèl. Yo, nou jis gon show ki gen anpil bagay moun ap pale, pale yo enpòtan, moun enterese, moun ap gade. By the time lè a rive ki se dènye segman nan show a pou n prezante mizik yo, tan an rive sou nou menn. Like it's nothing personal, You know, and pou Money G, mwen menm m ap di sa sensèman, yon moun ki vle dakò, e se sa k fè pafwa lè y ap pale de medya, e si yon moun pa site m, m pa pran l pèsonèl, because like I said, I do this because I love it, men se yon bagay m fè pou fun tou, so sa vle di, m tande Money G sot ap di bòs, sot ap di sesi, mwen menm m pa gen moun ki, Ayiti biyografi, avèk tout respè ke m gen pou tout moun k ap gade l, pa gen moun ki bòs mwen nan sa. Sa a se mwen ki bòs tèt mwen. Sa vle di m chwazi pou m jere l jan m vle. M pa m pa under obligasyon pèsonn. Sa vle di menm lè menm lè m ta touche nan men yon moun, m ap jere l jan m vle. Ou gen dwa pa dakò, pa ban m travay ankò, sa se ou menm. But m pa panse ke Money G fair tou, lè l di de fèt ke li gen yon deal avèk yon moun, otomatikman ou oblije dakò avè l. Ou pa ou pa ou pa ou pa achte bouch moun. Ou konprann? Ou achte pou yon mizik pase sou yon platfòm. Pou yon mizik, pou fè distribisyon yon mizik. But pa gen okenn moun ki ki oblije dakò avè w, ok? Kwake, again, ou chwazi pou bring up sa Guy Wewe te di, ou ofanse, ou ofanse pou sa Wilfried di, sa Carel di, you understand? But again, nou toujou ap chache validation pou yon moun byen espesifik valide nou, epi otomatikman kounye an la, that's what the, se sa ki, se sa ki pi enterese nou. Ou konprann? Mwen menm again, sa k ap fèt lan la Wilfried, e m pa panse ke se yon bon bagay, but mwen menm pèsonèlman, paske l te diskite nan Sak Cho, e paske jan Money G pale, li pale tankou, kòmsi li te gen yon dizon avèk Sak Cho pou n te vin prezante mizik pou li, e m ap tou pwofite di yon bagay ke w sot klarifye la a. On moun ki vle fè biznis a Wilfried, rele Wilfried. Ou vle fè biznis avèk Guy Wewe, rele Guy Wewe. Ou vle fè biznis a Carel, rele Carel. Ou chwazi fè biznis avè m, rele m. Lè w ap fè biznis avèk Sak Cho, w ap rele ou di w ap fè biznis avèk Sak Cho. Wi. E lè w fè biznis avèk Wilfried, li pa enkli Sak Cho, sa se biznis ou avèk Wilfried. M vle ke pati sa li trè klè. Paske se biznis n ap fè, se biznis n ap fè, an nou fè biznis dwat, an nou fè biznis pwòp, paske jan Money G sot pale a la, se kòmsi Wilfried avèk staff li an soti pou te kraze mizik li. Pa gen bagay konsa ditou. M te pote eklèsisman pou li paske se pa sa, se pa konsa l ye. E yonn nan bagay ke Money G pa t vle konprann, pwodiksyon koute, E lè pou n fè yon release pou yon moun se yon pwodiksyon l ye. Desann Miami e a tout ekipman, ekipman ap epize, e kamera, e 3 4 kamera. E di ke nou menm sa yo se depans, se pou sa Money G peye. Wilfried, ban m eksplike w, mwen pa gen kesyon, mwen pa gen, mwen pa la, mwen pa vin la pou mwen pou mwen defann pyès moun, ni m pa vin la pou mwen pou mwen mande w eksplikasyon de biznis ke w gen avèk Money G. Se pa sa ki te enpòtan. Se ke m jis pa vle Money G feel like ke 1 nou te chwazi pale de mizik li nan yon show pou nou te pale mizik lan mal e mwen menm mwen te a tout senserite kèlkeswa sa k ap pase nan semèn nan depi m twouve ke se yon bagay ki enteresan pou nou pale l mwen enkli l nan pwogramasyon show an Mwen vini la tou pou mwen eksplike trè byen ke yo, Money G, fòk ou gen konsyans tou pou di ke pandan ou di ki ou la Kit Kat, Kit Kat, Kit Kat, w ap enkli m nan bagay la, fòk ou gen konsyans pou di tou ke mwen te ekri w pou m te mande w kijan ke mwen ka ede paske mwen te konnen mizik la ta pral fè bri, ou pa t janm li mesaj, ou pa t janm reponn mwen. You have to be honest about that too. Ou konprann? Don't remember me when things go wrong. You have to remember that I had contacted you. So please. Antouka Wilfried, e m espere ke nou met yon ti dlo nan diven nou mesye, paske it's not that serious like I always say. Non, nou pa cho non, mwen m tèt frèt. M se yon moun ki tèt frèt. Tèt frèt. Kit Kat, thank you so much. Epi randevou samdi, bonè bonè. M panse sak cho a l ap mache. Opinyon yo frape fò. Samdi. Trè enpòtan, e m ap raple moun yo ke samdi nou gen yon emisyon ki trè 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 espesyal paske se dènye emisyon nou pou ane an. E anpil koze sou ki sou ki jan ke ane an te ye e sou tout sa k te cho pou 2020. E so n ap tann tout moun samdi 10 è bonè bonè boul. Mèsi anpil Kit Kat, se te yon plezi pou m te fè yon ti dyalòg avè w konsènan sa k ap pase a. Sa se te Kit Kat Haiti Biographie e nou tande tout moun pale e Guy fè yon ti pale brèfman e jan m konnen sa pral devlope e samdi nou gen dwa fè plis opinyon pase de li paske se nan sa chak so sa te pale e fò m di nou e de bagay ki enpòtan se ke e entèvyou Money G a te pwograme depi avan ke li te fè live sou Facebook la. Se pa live la ki fè m te envite l nan show a. Men nou te gentan pwograme deja. E yè m konfime avè l ke l ap vini. Maten an m konfime avè l ke l ap vini. Paske m panse nou te ka fè yon bon dyalòg e san ke nou yonn nou pa oblije sou menm paj. E kote ke mwen te gen dwa pa dakò avèk yon bagay ke nou di, mwen menm m te gen dwa pa dakò avèk yon bagay ke l di tou. Epi nou avanse, e we keep it moving. But at the end that's not what happened. E paske bagay la vire, men se sa l ye. E ti eklèsisman pou moun k ap gade. E nan biznis la kounya la, bagay yo chanje. Ebyen lè w bezwen fè yon pwodiksyon, w bezwen fè yon videyo, w lanse l sou tout kote nèt, sa gen yon chaj pou li. Sa se pa bagay ki fèt free. Paske nou depanse anpil kòb pou n achte ekipman. Mwen menm pèsonèlman, e lè m al fè yon live yon kote, I have over 50,000 dollars of equipment ke nou genyen a dispozisyon pou n ka pèmèt ke atis la pase bèl. Live la fèt byen. Nou depanse, nou envesti pou n antre kòb. Se di ke lè yon atis peye, ou peye pou pwodiksyon live ki pral fèt la. Ou gen dwa peye pou distribisyon live ki pral fèt la. Men ou pa peye pou nou opine byen de mizik la, ou pa peye pou nou jwe mizik la, ou pa peye pou nou pase mizik la. Se yon prezantasyon, m desann Miami a tout ekipman, byen ekipe, nou fè yon bèl bagay, anpil moun t ap gade, ebyen gen anpil moun ki konn mizik la pa rapò a live ki te fèt la, sa se te travay pa m. Sa se yon travay ki peye. E anpil fwa, lè m desann, ou gen de twa moun k ap travay nan menm ekip sa a. Vle nou konprann sa trè byen. Gen yon diferans antre pwodiksyon, m al fè yon pwodiksyon pou ou, fò w peye menm jan si w te rele yon lòt konpayi de pwodiksyon, ou t ap peye l. Ebyen, kòb ke nou pran an, se pou sa li ye. Mwen menm ki ap kite lakay mwen pou m al fè sa, 3 zèdtan in advance pou n al set up la, you have to pay for that. Time is money. We have a business to run and that's how it is. Ou pa peye pou n di mizik bon, mizik pa bon, ou pa peye pou n jwe, ou pa peye pou sa, ou peye pou deplasman, pou ekipman k ap itilize. Si yon kamera sot tonbe, m pa ka di w pou achte yon kamera ban mwen, kamera vann 2000 dola, w oblije achte yon kamera 2000 dola ban mwen. Ebyen pou rezon sa a, nou chaje pou sa. M te bezwen nou konprann sa, dekwa ke pou n ka konprann kijan bagay yo fèt, paske lè moun ap pale fò n byen konprann, ebyen kòb ki depanse yo, se pou antre nan pwodiksyon. Menm jan dimanch nou gen yon pwodiksyon n ap fè Baby One, yon jèn chantè k ap fè yon pwodiksyon, k ap fè yon videyo, n ap fè menm bagay la pou li. N ap fè yon pwodiksyon pou li, plizyè kamera, plizyè tout bagay nèt, entènèt, anyen pa koute w, ou vini nou ba w mikwo ou pale, ou fè mesaj ou pase, sa you have to pay for it. And that's the end of it. M te bezwen nou klè sou sa,